sa pwèt sa ap chili se. Mwen menm menm. Tande mizik la, apre w a fè li konpliman. Yo di m w ap chèche m. Ki kote? Anba je w la. Epi l pa wè w. Manager Frantz. Se nou l ye. Ou pa renmen l vre? Met respè sou non m, pa kache non fòtifyan. Fantom, rache bouch ou pou byen di non an. Nonm nan, a Blondedy Ferdinand, sa se pa genyen ki fè w ap chache touman. Te tann lè m pou m te monte, monte pou sa m fè deja. Pa ka konte, konte engredyan yo. Ap radote, dote nan sa pa yo. Anyen yo pa pote, pote. Ki palmarès ou m pa konnen w. Fin pale m de ou bezwen hit, wa di m nonmen non ou. An konklizyon fou. Yeah! Ou pa renmen l vre? Jezi konnen! Fantom! Black Steel Matant! Ayayay! Chay sa pa lou ditou. Ban solo, ban solo! Nou pa pè yo. Jamè! Se pale wi! Best Definition Studio. Ay, ou manke vibe ni lyrics lè w ap chante e ou upbeat. Si tout bon w anvi fè hit, just check me for What's up, what's up, Chili, se Blondedy Fer. Deja la, Vanessa, wè bagay yo? Ya, se anpil chalè, tout medam yo kontan wè Queen nan, se anpil emosyon, anpil chalè k ap degaje bò kote fanatik Queen Blondy Ferdinand. Ok, antouka, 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 nou pral kapab genyen la pou nou kapab ale kote nou pral pase entèvyou a Blondine Ferdinand pou l kapab pale a piblik lan, pou l eksplike kontantman l, men la jan w ap tande an, se li menm k ap pale. Antouka, m pral fè n tande la, tou piti la pou n wè. Mèsi bokou, mèsi tout moun. Deja, medam, mesye, pa bliye n di nou sa, Best Magic Production, deja, Mèt America, nou la avèk Blondine Ferdinand. Nou pral kapab swiv kòd de wout lan la, jis yon fason pou n kapab al entèvyouve Blondine Ferdinand. Blondine, bonjou. Bonjou, bonjou, n ap di tout moun nan Chili bonjou, se yon plezi pou m la avèk yo. Ok, wè jan Chili kontan resevwa w. M panse ke Best Magic Production pa bay manti. So, ok. Ok, n ap swiv kòd de wout lan. N ap swiv kòd de wout lan pou n ale. N ap swiv kòd de wout lan pou n ale. Popo, Popo, pran kontwòl. N ap swiv kòd de wout lan pou n ale, pou n kapab al pale avèk Blondine Ferdinand. Ok? Antouka, se yon bèl plezi l ye jodi a. E Blondine Ferdinand, Queen de Queen. Medam, mesye, fò n di byen, Vanessa, se yon lòt bagay wi la, se yon lòt bagay k ap fèt la. Se yon lòt emosyon, se yon lòt chalè, nou pa t atann a sa. Ou tande Blondine di se premye fwa l timid, tèlman medam yo kontan. Ok, sa se kri piblik lan, medam, mesye, anpil Ayisyen deja la nan èpòt Arturo Benitez pou kapab vin resevwa l. Ok, ban m fè n swiv chalè piblik lan lajan li, ok. Antouka, fè djòlè ak sa ou genyen tonton. Blondine Ferdinand nan lakou Chili. Queen the Queen. Antouka nou la, nou la, nou la n ap mache a Blondine Ferdinand yon fason pou n kapab, pou n kapab, pou n kapab al entèvyouve Blondine Ferdinand. Pa bliye pita anndan Teatro Cariola San Diego, nimewo 246 se la randevou ap ye. Ann di pou n kapab al danse Kenny Haiti epi Blondine Ferdinand. E fò m di n byen nòmalman e anpil bèl medam di ke yo pral pi fre pase Blondine. Èske se vre medam? Hein? Antouka, n ap tann, n ap tann, n ap tann. Fò n kapab monte, nou pa ka twò pèdi tan la pou n kapab fè entèvyou an la. E n ap swiv kòd de wout lan, finalman pou n kapab al jere sa ansanm avèk Blondine Ferdinand. Ok? Pa bliye, pa bliye, pa bliye. Di medam yo ki pwodui ou pote pou yo jodi a. Nou pote Blonde Light, nou pote mini set la, so tout moun ap gen chans pou yo achte yon ti mini set, nou pa gen anpil, so moun ki bezwen yo, kouri pye kout pran devan. Antouka, e deja, Blondine la nan lakou Chili, pou moun k ap di nòmalman, pou moun k ap di nòmalman Blondine pa t ap la, Blondine deja la, ok. Se vrèman sipri pou n kapab wè Blondine la, finalman, pou n kapab jere sa. Popo, antouka, pran kontwòl tout bagay pou n monte, pou n al entèvyouwe Blondine Ferdinand, ok. Ann monte. Antouka, n ap fè yon ti tann la, yon fason, n ap fè yon ti tann, yon fason pou n kapab monte a Blondine Ferdinand, pou l kapab al pale. M gen Vanessa ki avè m la. E Vanessa, ban m di w, Blondine jan m ap gade la, èske nèg Chili yo la e pral tranble pita, hein? Non sèlman jan n konn ap gade nan videyo, nan foto, pil dach ki genyen an, se konsa l ye nòmal. Vanessa, ou di pil dach ki genyen an? Oh ya, paske se sa mesye yo anvi al wè, e sa, e m panse ke pita se opòtinite an pou y al wè Dada. Antouka, pa bliye tout ekip la la, ekip Radio Alain Center la, ekip Best Magic Production la, staff Best Magic Production la. E sèlman sa m ap mande pou mesye yo kapab pran kontwòl pou konnen konbyen moun ki pwale ansanm avèk Blondine Ferdinand anlè a, ok, yon fason pou n kapab al entèvyouve Blondine Ferdinand. Pa bliye, pita se yon sèl randevou li ye anndan Teatro Cariola, ok, nimewo 246, au prix de 15 000 pesos à l'avance et 20 000 pesos 20 000 pesos VIP. Pou les VIP, ok, bay VIP sa, fò n di w byen, gen anpil moun ki pral anvi anlè wi, pou kapab vizyalize Blondine byen. Antouka, PDG Jones li di moun yo met granmoun sou yo, pa gen manti nan sa pyès, Blondine Ferdinand deja nan lakou Chili. Wi, jan ke tout moun t ap tann li an, Blondine deja ateri nan Chili, anpil bèl bagay ki ap pase. Ok, antouka, m salye la konfrè pa m Marco Antidote, m salye Fegency le Sage, PDG pa m toutan, afè pa m, e Popo Konpa Promo, se yon pakèt moun resan ki vin resevwa Blondine la. N ap gade, gen nòmalman 6 bèl medam la ki vin resevwa Blondine Ferdinand pou kapab jere sa tèt frèt. Epi sekirite pwogram nan time. Pa fè tèt cho, sekirite pwogram nan time pita Vanessa. Asire, sekirite an vrèman asire, p ap gen dezòd jan ke sa te konn fèt oparavan. Donk se yon bagay espesyal. Bon, Vanessa, bon lè m ap gade, bon, Kenny di ke, Kenny di nòmalman, Kenny di nòmalman fòk ke nèg yo.